Bonjou oubyen bonswa tout zanmi fanatik Love Nelou yo. Donk mwen vin la pou m vin fè ti bout video sa pou m ba nou enfòmasyon ki trè enpòtan. Ok. Deja m di nou mèsi paske n ap sipòte m e n ap kontinye fè l. Ale sou Facebook, tape Love Nelou Production, abòne. Ale sou Instagram, n ap jwenn li, se Nelou L'Impossible. Mezanmi men sa k pase. Mwen genyen 6 chemiz, se chemiz ke m mete pou m al legliz avèk 2 ti mayo drive plis 2 pantalon fè m 10 ti bagay ke m gen kòm vètman. Mwen fin fè video a tout. Atis la poko gen mwayen pou l jere sa. Donk, mwen vin di nou ke jodi a, m vin prezante nou alò inifòm nan. Se inifòm travay la, lè m di travay la, sa vle di avè l m pral fè videyo. Men yon bon ti bagay, m achte l byen chè paske m renmen fanatik yo, m pa ka ba l nenpòt bagay. Men li te gwo nèg anpil. Ou wè l rive nan nivo sa, anpil moso twal sòti ladan l. Donk, m achte l pou m vini fè videyo pou nou. Donk, mezanmi, pou si nou wè avè l m fè videyo sèlman pou nou pa plenyen. Chak moun gen inifòm pa yo, men sa inifòm pa m nan. Tande? E m ap tou pwofite prezante nou kameramann mwen. Fon ti depoze kamera, m mèt fon ti mete l kanpe. Ya. Ok, la l bon. Yeah, m ap prezante nou kameramann mwen, se li ki ap ba nou bon son, bon imaj. Pale a piblik la. Anfòm, anfòm. A ekip la. Bon, bonswa, bonswa, fan nou yo, Love Nelou Production en action. Bon, sa vle di sa se nou li. Imedyatman ou wè moun sa ou gentan konnen sa se kameramann nou k ap ba w bon imaj, bon son. Yo te ba w bay wi frè, ou mèt ale papa, ou mèt ale. Se vin la wi kanpe. Kòman? Poukisa w pouse m nan? Fanatik yo, menm ba w prezante w, fanatik yo vin pran nan men m. Ah, e vre? Ebyen pa gen pwoblèm baz. Tou chache moun ki pou filme pou ou, tou chache moun ki pou ba w bon sèvis. Sa mwen menm m pap kapab ankò. E an pasan tou ban m mayo a, paske mwen menm m pap ka kite l pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Wa degaje w frè m.